Salut fanatik Koperasyon dè Jèn. Non pa m se Dave Fils Gademo, zanmi pa w la, aktè pa w la. E kote nou rapwoche bò kote w pou n fè w konnen ke nou gen yon trè bèl feyton sou chanèl Koperasyon dè Jèn nan ki se Le Test du Choix. E n ap mande pou tout fanatik sipòte chanèl la e kontinye gade epizòd sa kote nou gen yon trè bèl sijè k ap debat nan feyton sa. E m ap mande w pou w rete solidè ansanm avèk nou yon fason ke pou w pa pèdi youn nan epizòd sa. Waw. Principale cause de perte de vitamines. Dans les vitamines. Oh. Mwen gentan panse avèk Miss Naëla, m pa ka etidye ankò non. Ban m fè yon ti chita m ka reflechi sa byen. Waw. Sa m fè a la? Se pa m ta rankontre ak Miss Naëla. Chak jou, lè m ap etidye, m wè Miss Naëla vin nan tèt mwen, m pa ka etidye ankò. Ki bò m ta eseye fè la m te ka rankontre ak Miss Naëla? Ban m fè yon ti ret la toujou. M poko pral lakay mwen, ret nan rankontre ak yon bon nèg k ap pase la, l ta ban m yon ti enfo, si l ta rekonèt Miss Naëla. La vrèman fre wi men mwen rale yon bon ti frechè wi. Chak jou e la m vin etidye. Ban m fè yon ti regade ankò. Décataliser dans organisme. Dans la transformation des aliments. Yo patnè m, m ale w baz. Oh, mò vrèman fre men, ou genlè prese men. Ak gen la man. Se vre wi. Ah non, enfòmasyon m ba w. A bon, laptop enfòmatik men. Oh, enfòmatik non, ou gentan wè. Bon baz, m pa konn si m deranje w twòp, ou ka fè yon ti chita bò kote m la m di w yon bagay men. Non, pa gen pwoblèm non. M wè w vrèman resan, men sa k pase la menm? Ah, ou konn, ou konn, fò w rele sou kò a men. Se sa l ye wi bro. Rezon k fè m rete w la menm, m p ap twò long ansanm avè w. M wè w vrèman resan, m wè w sanble yon bon ti blòdè menm. Ah, ou konn, la ti blòdè menm, non, ou konn. Ou konn, fò m chèche bagay met nan tèt ou menm. Se sa l ye menm. Bon, kòm gon pwovèb ki di tout pèn yon gason e pou yon gason. Monchè, m pral pale w de yon fi ke m renmen anpil. M ap tande w, ou mèt pale. M panse ke w pral konprann mwen menm. W ap koupe l, w ap yon ti jan koupe l paske. Non, m te gentan di l p ap twò long. M depoze sa yo menm. Yo, gen yon demwazèl ke m renmen anpil. Lè m ap etidye l vin nan tèt mwen, m kwè m pa ka etidye ankò. Lè mwen t ap etidye la talè a l vin nan tèt mwen la, m tou depoze sa. Lè w ap etidye monchè, w ap kòmsi met tèt ou an plas de sa w ap fè a, men m pa kwè w ap kite fanm ap pran tèt ou menn. Men ou konnen gen yon nivo ou renmen yon moun menn, l ap toujou pase nan tèt ou a la segond menn. Men moun sa ou renmen, m panse fòk ou jwenn avè l ou pale avè l. Bon bro, ban m pale avè w menn. Yon demwazèl li poko menm mennaj mwen menm. Lè m ap pale a nèg mwen nan baz, m di yo madanm mwen. Si m, yn fwa ke nèg sa yo fin konnen fi sa poko renmen ansanm, m ap di madanm mwen, yo pral tchuip sou mwen y ap ri m. E m ap vin devni lèd devan yo menm. Bon, rezon k fè m chita la menm, bon, san manti, demwazèl la rele Miss Nayou. Miss Nayou? Ya, Miss Nayou. Miss Nayou renmen an? Wi, Miss Nayou kè m. Ou rekonèt Miss Nayou? Hey! Miss Nayou e grand sè m wi. What? Grand sè m. Wow. Sorry man. Wi sè m wi man. Men yon sè m renmen anpil wi apa. Yon sè m renmen anpil frè m. M tyen a felisite w pou kalite grenn sè sa w gen nan men w lan man. Bon san vou kache bro, se yon fi ke m renmen anpil or ke pou byen di w li se kè m. Baz, kite m fon ti, ban m fon ti, talè, talè, m ap di yon bagay, tann mwen, m ap fon ti panse. Li se kè w, men ou poko renmen avèk moun nan men, li se kè w men. M poko renmen avè l men daprè analiz mwen, m wè manzè renmen m, e kòm kwa ke li poko vle devwale m li renmen m, e kòmsi kòmsi m t ap fè yon kòz si pou l wè si m renmen l vre. Men kòm m pap ka rete twòp la, men kisa w vle m fè la menm? Kisa w ta vle m fè menm? Bon baz, a plizyè repriz m wè ansanm avèk Miss Nayou, e rezon sa k fè m kanpe w. M panse ke, èske ou ka fè m wè Miss Nayou pi souvan? Fè w wè l pi souvan? Ya. Ah, li p ap fasil. Bro. Li p ap fasil. Ou byen di w menm, jis fè sa mwen Kendji. Baz, li p ap fasil. Bon, m pa konnen, m pa konnen bro. Genlè menm ke m ta zanmi avè w. Li p ap fasil menm menm menm. Monchè, m santi m byen, an menm tan m santi m pa anfòm. A pa gen bon moun sou tè sa toujou, nan fason m te ye la, m pa t janm panse m t ap jwenn yon moun pran m konsa. Nicholson fè m santi gen bon moun toujou. Atout m sal, m piye atè, li pran m l al lakay li avè m, li demontre m li renmen m, an menm tan m renmen l tou. Franchman, kounye a m gen telefòn m pa ka pwouve l m gen telefòn, m pa ka kite l wè l. Waw! Anfen, men plan sa m te fè a li bon tou. M vrèman kontan. Men sa k fè m santi m pa alèz, gen kèk bagay m pa santi m ka viv ak Nicholson nan ipokrizi. Kòm m te di ou di l p ap fasil men m panse ke gon pwovèb ki di sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. E m renmen Miss Nayou anpil. Si e pou mwen li m ap renmen ansanm avè l. Bon m kòmanse rele w frè wi baz. Non m pa ka di w rele m frè non papa. A mwen t pran lamen renmen m papa. Nan e ka sa w ye la papa. A mwen t pran lamen. Ok bro, ale non menm. Ok baz. Anpil love pou ou frè m. Bon, depi maten m pa wè l, m ap panse avè l, m pa ka ret san li non. Ban m al lakay la pou m wè si l pa gentan vini, paske m pa ka ret san li ankò. A ou konnen, nèg ap kraze bèt yo menm. Mwen m pral nan egzamen menm. Enpòtan papa, m renmen sa a menm. Kijan inivèsitè a ye nan men w la menm? Bon, nèg ap frape ase byen. Ase byen, ase byen, ase byen. Trè byento m pral nan inivèsite a, dènye ane m ret la papa nan lekòl la m al nan inivèsite a papa. M pa kontan sa papa, m pa kontan sa a menm. Bon pou byen di w papa, oh m pral ba w zen menm, mwen m pa gen zen pou w menm. Sot kontre a avèk yon nèg la papa, yon bon pawòl. Ah ok ok, se byen sa menm. Li pa pale m de madanm mwen monchè. Genlè misye konn, m konn wè misye a madanm mwen menm. Misye ka fè m wè madanm mwen pi souvan. Toujou ap pale m de yon fanm, toujou ap pale m de yon fanm papa. Bon sa va, fèmen parantèz la frè m, m gen zen pou ou. Ou pap ka al bon repo a ankò non papa. Konjonkti peyi a vrèman di m kote bon repo a pap bon menm. E nan pwosperite a nou prale nou pral bwè de twa Fanta, ti koka, nou felina nou tou menm. Ah ou konnen nouvèl sa ou banm la pa fèm betiz. Nou fin planifye yon bagay konsa menn ou konnen ou di m pap ka ale. Bon, pa esansyèl monchè. Ah, sa pwosperite a gen. Yon bon ti planifikasyon sa menn nou pou fè sa menn. Chè peyi a pa bon, m pa vle al kidnape m papa, m prefere ret nan lokalite m papa. Pandan wap pale de bagay kidnapin sa menm papa, konjonkti peyi a pa bon vre non menn. M rive jwenn ou la a menn. Paske nou prèske, ou kòmsi anndan peyi w, ou yon prizonye anndan pwòp peyi w ankò menm. Ou pa gen sa k rele libète pou w ta di w pral tèl kote. M dakò avè w. Ou pa gen libète menm non apa. Si w al ouvè parantèz sa la papa, l ap long, m pral rele Rigolson la menm pou m ka ba l nouvèl la. Mwen p ap kontan anyen menm baz. M ap tou di misye p ap tann li devan pwosperite a, paske m pa pral kòmsi rankontre l ankò l ap vin jwenn li nan pwosperite a. Sa w konnen k genyen tou papa? M pa fin tèlman twò byen la tou non papa. M gon ti pitit patnè m. Ou konnen nou fè tout klas, tout ti klas preliminè nou ansanm. Kanpe la. Pa di m mennaj ou? Li pa mennaj mwen, men sa yon zanmi mwen, sa e bon zanmi m, bon zanmi m. Ki jan l rele menm? Aktyèlman manzè pa isi non, manzè Sendomeng, manzè rele Rikerline menm. Rikerline? Oh, montre m yon foto manzè non. M gen yon foto manzè la a menm. Kèk timoun lèd wi menn, menm sa pa. Non, pa fè sa, pa fè sa. Rikerline yon bèl ti pitit, kòm li gon bèl non, Rikerline. Yon bèl ti pitit, yon bèl ti pitit. Gade mwen. Men foto manzè, men foto manzè. Waw! Manzè vrèman bèl menn. Lagel la menm non bro. Lagel la mon. Waw manzè tcheke wa pa men non menn. Sa e meyè zanmi pam zanmi. Bon ou konn sa map fè la menn. Banm tou rele Rigolson menm poum di misye ke li pap kapab bon repo ankò. Bon repo ankò. Enpòtan menn fè sa non papa. Bon mesye la janm ye la mwen menm sou sòti m ye wi bon eske m ka sòti pou kòm ah ok banm rele Kendji. Wi Kendji, kòman ye la? Ou sot nan fòmasyon enfòmatik la deja? An ok, m t ap di w desann nan ti riyèl pi ba a vin kote m pou nou ka fè yon sòti. Paske m, ou te cho nan kò m pou m mennen w sòti, e m t ap tou pwofite okazyon sa paske sou sòti m ye la wi. Map rele misye la wi. Oh. Ah pa gen minit wap fè sa menn. Banm telefòn mwen m rele nèg la papa. Ah pa gen minit menm non nèg. Ou konnen, bagay yo anpil papa. Pou dat sa menn, telefòn misye pa sone non menn. Digicel genlè ap bay pwoblèm. Yo bro, sa gen la menm? M konnen w anfòm la, menm di m w anfòm menm papa. E konvèsasyon pap twò long menm, sa mwen k pase la menm. Nou pap ka al bon repo a ankò non menm. Sitiyasyon peyi a vrèman grav menm, m pa vle al kidnape m nan anyen ditou papa. E m pa ta vle nou menm gon pwoblèm tou menm. Ya, fòk baz la ret solid. Byen, pou byen di w menn, e nan pwosperite a nou pral bwè byè a menn. Nou pap menm bwè byè menm, n ap bwè ti fanta nou, koka nou tou. Ou konnen mwen renmen Felina menn. Ebyen oke papa, ou toujou ap bay blag menn. Ou koupe bab yo menn. Ebyen oke menn, m ap tann ou anndan pwosperite a menn. Ebyen oke menn, ansanm avèk Dave la nou pap ka rete menn, n ap pale ankò tande baz. N ap kwaze, n ap kwaze, oke n ap kwaze menn. Ya. Telefòn ou papa, mèsi pou apèl la menn. Ya. Sa n ap fè menm? Nou prale menm? Nou prale pou n al rechanje nou menm. Sa n ap fè? An bal tonbe anba la menm. Ann ale. Ebyen oke, fò pa pran anpil tan non. Dakò fè sa vit m ap tann ou. Pase m pa ka kanpe bò yon lari konsa pou kò m. Ben oke. Dakò frè m cheri m ap tann ou. Oke. Ou wè ti nèg sa ka pran pil tan fè m pede kanpe la wi. Epi tou depi l rive two ta m ap tou pa sòti ankò. Eh, sista rèd. Oh, cheri. Ebyen, m te tou nan wout la? Eh, m te pase lakay la. Wè sa fè m ba w la. M pase lakay la. Bon, m poko menm gon minit m ap pale avè w. Genlè w te tou nan wout la? Non, e lakay la m sot pase la. M te gon, ou konn yon wout ki te sou mwen. M retire wout la, m wè l fè chalè. Ebyen ok, nou p ap kanpe twòp non, sa w panse? Nou ka al nan Pwosperite a, n al bwè de byè, sa w panse? Pwosperite a? Dat ou pa menm sòti. Sa k fè w fè sa jodi a la? Oh, bon e si w sòti m ye, si w pa vle sòti avè m, m ap pran lòt moun. Non oh, pa fè sa, ou bon m poko sòti menm. Ebyen sa n ap fè, nou prale? Cheri, m te gon bagay pou m pale avè w. Pale non, pale la. Bèl timoun ou ye, men gwosè. Ou poko gon ti mennaj? Osinon w ap fè m sekrè. Mennaj? So, m gen anpil moun k ap pale avè m. M just poko prè, m just ap poze m epi pou m fè yon bon chwa, ou ta renmen m ba w yon move klè? Pa ban m manti. Kòman manti a? Manti w ap ban m la. Si m te gen yon moun li pa t ap vin kote m lakay la, ou pa t ap wè moun vin kote m? Wi, e tou dènyèman m te kwaze yon jenòm. Men sa pa twò enpòtan, n a gentan pale sou sa. Ebyen, n ale. Ann ale. Men nou pa. Menm sa, nou pral konsa menm. Piga w vin sou nan Fanta la non papa. Non, sa pa ka fè l sou monchè. E bagay li k ap plen vant li. Wi, li pa sa menm. Strès anvayi m papa. Sa w gen strès anvayi w konsa? M pap ka di w bro. Dave, an palan de sa menm. Se vrèman resan yo di a wi. Nou tout resan la mesye. Pa bliye mesye, mwen menm toujou resan mesye. Mwen bwè twòp monchè oh. Sa pa ka fè m sonje sa, e Fanta l ye mesye. Mesye m prèske pa bwè ankò non mesye. Kèt! Gad yon lidi. Sa frape. Kote li? Kilè pou sa mwen pale la?